Bon, dezole pou ti reta a wi. Sa fè lontan m kanpe la m ap tann ou, m pa janm wè w. Ban m di w yon bagay. Nòmalman, ou fè m vini la, se ke w gon bagay pou di m. Jiskaprezan, ou poko di m kisa e pou ki rezon ou fè m vini la. Egzakteman, m gen bagay pou m di w. Ok, m ap tann ou. Bon m di w. M vrèman dezole pou fason m te konn reyaji avè w. Pou sa m te konn di w ki pa t byen fè w byen. M pa raple m non, m te konn mal reyaji. Vrèman. Men m p ap santi m alèz si m pa mande w eskiz pou sa. Menm si w pa raple m. Kilè ou te konn fè sa? Bon, si w pa raple w, laisse tomber. Men la sèl choz, m mande w eskiz, ok? An pasan tou. Ok, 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 ok. W ap raple m de, ok, jan te konn ap pale lè, ok, fòk ke mwen di w tou, depi avan ou te fin ap pale konsa, m pa t bezwen rive nan pozisyon sa pou te vin fè l. M te gentan padone w deja. M te gentan, paske imedyatman yon moun di yon bagay, m pa mete l nan tèt mwen ke yon mal li ye. Paske ou ka di yon bagay pou mal, mwen menm se pou yon byen l sèvi m demen. M pa oblije konsidere l kòm mal. Alò fòk ke m te di w, ou te gentan merite padon. Mèsi pou konpreyansyon wi la. Yeah. M vrèman apresye sa. An pasan. Mwen menm tou, m apresye m lakay ou tou paske ou rekonèt, ou gen rekonesans. Yeah. E nou pa Bondye ap padone tou wi. M espere sa. Paske m fè twòp. Ou si ke Wi. Ok. M gen pou m pase wè w wi. Nan semèn k ap antre. M pa konn si sa ap deranje w. Ki kote w ap pase wè m? Lakay ou. Lakay mwen? Sonje m pa gen kay. Non, pa di sa. M pa gen kay. Se yon kote yo mete m pou m pran ti dòmi. Ok, m ap pase wè Djanou an pasan ou menm tou, ok? Ou alèz kounya? Ok, m swete se Djanou w pase wè. Ebyen pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi. Dakò. M pa rete non. Mwen menm tou m pap rete. Ofwa. Dakò. Zanmi Djanou pa mal non. Bèl timoun. Mwen pase wè patnè a.